E moun ki te ede m yo, kot respè pa yo a? Yo pa vle, yo pa dwe konn anyen de sa k ap pase? Yo pa dwe konn anyen de sa, de kòman bagay yo fèt, ki sa k ap dewoule? Se jis ou pran moun sa yo pou bèt. Se ou pou ki pote tout grad. Men li pa bon. Se de menm jan tou ou fè sou Tipo. Anpil moun ap ede Tipo, ou pase moun sa yo pa anba pou ka di se ou menm. Vann figi w genyen an, pa vann vye figi. Sa a t ap pi bèl si w vann figi w genyen an. Sa vle di gen de lòt moun ki konn fache tou. Yo di, apa m fè tèl bagay pou Tipo, Mendel moute live l ap di l sot penyen pitit fi l, li sot fè pitit fi l bèl. Gen de moun ki wè sa touche yo, ke ou vòlè grad moun pou fè it. Men, bay grad pa w, aji ak grad pa w. Pase men menm moun ki merite respè pou mwen devan tout 5000 moun k ap gade m la, se Onko. M pa konnen, men se Onko. Pase se Onko k toujou pale avè m saj. Se Onko k toujou ap mete m sou liy pou l fè m konprann. Men Mendel se biznis pa l ki nan tèt li, li itilize men a Tipo pou l fè view, pou l fè biznis li. Pase si w pa t itilize n pou view, ou pa t ap vin lage n o Meksik, epi sa ou lage on lèt ou di ke tout bagay fini ou pa konn anyen de nou. Bon, pito w pa t konn anyen de mwen. Men Tipo fò w konn on bagay de li. Paske Tipo tèlman gen bezwen w, se youn nan moun pou pa ta dwe janm lage. Tipo. Ou konprann? Se youn nan moun pou pa ta dwe janm lage, se youn nan moun pou ta dwe bay plis respè. Respè e lanmou, paske ou itilize l, li ba w love la back. Se youn nan moun pa ta janm dwe moute pou ta di w ap abandone l. E nan aprè ou anfèmen yon kay pou li, men sou live ou rete w di, se paske w sitirè. Sitirè kòman? Bon se li ki kite kote m ye a pou zen pa l, ou fè l al rete yon lòt kote, ou fè l a kè w. Fè l a kè w fini, pa di w sitirè. Paske lè li menm l ap ba w love, li ba w love a tout kè. Tipo renmen bay love a tout kè. Se sa k fè gen de moun ki ka jwi Tipo, paske Tipo li menm li pa gen kontwòl biznis li, li pa gen kontwòl viral ke Bondye ba li a. Men, senpleman se sa m ka di. Se sa m ka di nou. Jan yo jije m nan mwen menm, m tèlman sezi e zanmi m lan konn tout bagay de mwen. Zanmi m nan konnen tout lè ke m lakay Mendel, Mayko ap fonksyone ak yon mwatye kòb pèp la nan men l pou l fè kè l kontan, san ke m pa manyen kòb Mendel. Sa vle di, lè w rete, sa fè m mal, pi gwo bagay ou di k fè m mal wi, m konn mande w kòb pou m fimen. Waw! E Rolson kòm prèv mwen. M gen m fè yon live a Olson pou Olson banm reyalite sa. Pou Olson di w se a lajan m mwen fè tout bagay. M depanse lajan m nan Olson. M pa benyen di sa m fè avè l. M depanse lajan m nan Tipo. M depanse lajan m nan manman m, nan ti sè m. Sa vle di m se yon moun ki pa renmen kòb jan w renmen l lan. M plis renmen fè moun kado. Se sa pou w wè lakay Michael Brown. M pa renmen lajan jan w renmen l lan. Si w ap di men kiyès mwen bay, men kiyès mwen bay. Pi bèl bagay, y ap wè se yon nèg ki pa renmen kenbe kòb pou kò l pou l fè tou lè bagay di mond. M plis renmen fè kado. Fò m ede manman m, fò m ede zanmi m. Men ou menm ou pa ede fè moun kado, ou itilize moun pou fè viral, pou ka fè kòb sou rezo a. Men w pa ede moun vrèman. E moun w ap ede yo, ou montre ke w ap ede yo, se pèp la k ede yo an reyalite. Ou jis parèt kòm yon, kòman di, yon gid. Kòm lè w ap vin isit tou se gid ou di, ou kòm yon gid. Men kòb gid la ki nan men gid la, se kòb pèp la. Respekte sa. Sa vle di, ou ap pale de 12 700 dola, men menm mwen bliye kòb sa. M jis ap sonje maladi m avèk mwen vin isi, m poko gen yon moun ki bò kote m pou ki mete may mwen sèt. Men lè w ap pede pale de kòb la, se kòmsi se sa k fòs ou pou pa, bon w pale de kòb la, jan l depanse ou pa ka di e konsa l depanse. Men menm mwen cool, kòb sa pa itil mwen ankò, kòb sa pa nan tèt mwen ankò. M ap veye avni jodi a paske moun ki te bay, pèp la ki te bay kòb sa, sèl sa m ka di gran mèsi, gran chapo ba. Ou konprann? Gran mèsi, gran chapo ba. Paske se nou k mete m la, se pa Mendel. Mendel se yon gid. Men se gras a nou ki fè m la si nou gen konsyans. Si nou konprann. Sa vle di, men menm, mwen viv pawòl yo jan yo ye a. Men si ou te gen kran menm jan a Michael Brown, ou bay tout moun verite sou sistèm kòman w ap mennen nou, yo t ap wè w mal mennen nou. Men w ap kache, w ap kache tèt ou pou yo pran w pou bon moun. Men menm tout sa ou di de mwen m fyè wi man. Sèl sa ou di de mwen nan live ou a ou panse l deranje m se li se li m renmen. Ke m son fimè. M fimen bòz. E depi an Ayiti tout moun, manman m, frè m, sè m, tout konnen m fimen. Men fimen m lan m fè kè moun kontan avè l. M pa janm moute rezo m fè zen. E si jodi a ou wè m ka rive la, se moun ki renmen fè demand pou mwen. Mwen plis kwè nan video m yo ke m moute rezo m ap mande moun. Menm on live m fè m pa mande moun pou ka pote ban m kado fasil. M toujou, sa m ap di a e li m di apre sa m fèmen live mwen. Konprann? Sa vle di m pa tèlman rete sou lajan moun, m plis konsantre m ap ba moun plezi pou m jwenn sa m gen bezwen. Paske se kòm yon travay li ye pou mwen, talan m. Se kòmsi se yon fòs li ye pou mwen. Mwen plis konsantre m sou li. Sa vle di, mwen vle w, lè w ap fè sa, man, fè yo ak rezon, fè yo ak prèv. Paske gen de prèv. Ou wè, ban m ba w yon lòt bagay. Mayko Elpis gen kran, se poutèt sa e menm menm ou plis anraje sou mwen. Men w konnen si Tipo te gen kran m ou mele. Sèl sa m ka di w, si Tipo te gen kran Michael Rell ou mele. Tipo se yon moun ki tèlman pè, paske l konnen l pa a moun, li pou kò l, li pè pale reyalite k ap fè l mal yo. Men si Tipo te gen kran, anpil moun t ap pè w Mendel. Pase w ap di konsa ke m depanse kòb mwen mal, men pa bliye yon jou m rantre yon kote avè w pou n al achte telefòn. Tipo avèk vye telefòn li an nan menl ki tou kraze men menm m tèlman jennen pou li pae li gen twò bèl hit pou telefòn nan menl lan pa bon m di achte yon telefòn pou li non Mendel kisa w reponn mwen ou di e ou k renmen Tipo ou k tolere Tipo achte telefòn nan pito m fèmen je m pase m renmen Tipo a tout kè m vre se youn nan moun m apresye m achte telefòn nan pou li men w pa gen kran pou moute sou rezo pou di sa paske w konnen ou menm ou pa ofri Tipo telefòn se mwen k bay telefòn. Antanke men menm, se mwen k nan yon pakou map redi wi. Ala janm m achte telefòn pou Tipo wi, men ou menm ou plis avanse ke nou, ou plis ap fè kòb ke nou, ou ta dwe ofri Tipo sa plis anvan m, ou kite mwen k fè l. Men menm mwen toujou rete silans, pase byen pa m yo, m pa fè yo pou dyòlè, m fè byen pa m yo pou Bondye wè m se yon moun m renmen pataje, m renmen fè byen ak moun, paske yo fè byen avè m. Ou konprann? Men lè ou moute rezo ou vle fè tout moun pran m pou move moun, sa se sou bil ou. Men yon moun ki bon ap rete yon moun ki bon. Konprann? E Bondye ap toujou beni m tou. Paske Bondye wè tout lè Maykowèl ap vire nan se sans Sendomeng rive jis la, se byen l ap fè sèlman a ti mannik nan men l. Pou jiskaprezan, m di w lè m rantre isi, m rantre avèk 90 dola nan pòch mwen, se avè l m ap peye otèl. Si se pa yon bon samariten zanmi ki tolere Maykowèl, m pa t ap ka fin peye otèl la yon jou pou m te ka dodo. E lè w tande m pran nan cho sa, ou kouri fè tèt cho. Ann pran isi, isi w ka anfème yon kay pou rete a moun 2 chanm, 400, 300 dola. 400, 300 dola! Ou pran 1300 dola ameriken ou lage nan yon sèl kay. E pye nou te vle mare. Si w te konnen w renmen byen pou nou, w t ap ban n kòb la pou nou fè plis bagay, pou n anfème yon kay ki pi piti, pou nou rete, pou nou pran kò nou, pou nou pran kap nou. Men lè w rete w anfème yon kay tout pri sa ba Tipo, avè m, e pa sa ki vrèman bèl vizaj la. Pa vann nou bèl epi dèyè do n gon soufrans. Sa e vye sans yo ye. W ap vann nou bèl epi dèyè do nou gon soufrans. Sa vle di pito te ban nou kòb sa nou anfème yon ti kay ki pi minim epi nou gade kisa n ka fè nan peyi a. Men lè nou fenk parèt ou ban nou kay chè konsa. Dayè lè mwa kay la rive nou pa ka peye l. Epi ou menm ou anfèmen n nan yon kay chè konsa. Pou w ka di moun ou fè bèl bagay. Men pi bèl bagay ou t ap fè si w te fè n al fè yon bagay ki pi ba ke sa pou n ka pran kò nou pito, pou n ka pran kap nou pito. Gen kay 400, gen kay 300 dola ameriken. Si w pran 1300 w lage l nan yon kay, on byen w fè pou nou? E byen w santi w fè pou nou? Sa vle di, pou m moutre w menm m ap analize an granmoun, si Tipo te gen may mwen ou pa t ap janm fè l sa w ap fè l sou rezo yo. M analize an granmoun pase manman m, manman m e mwen l genyen kòm premye pitit. E dèyè do m plen lòt pitit k ap vini. Yo kòmanse grandi tou. Sa vle di pou m moutre w, m dwe kenbe karaktè granmoun mwen, si gon bagay ki pa fè w byen, si gen kèk bagay ou wè k ta dwe ale konsa, fò w di l Michael Rell. Sa vle di pou m moutre w man, se li ki ap fè bagay yo an tèt cho pou rezo ka pran l nan yon stil bon moun, men se pa vre. Lè m ba l yon konsèy, li pa menm tande m. Se pa l l al fè pou yo ka di se li k pale. Ann pran egzanp, m te gentan ba l yon voice. M di, Mendel, ou peye yon kay 1300 dola, gen kay 500, gen kay 400, rès kòb la t ap itil nou isi pou n fè yon bagay wi. Hum, sa l fè e sa l fè, pa vin di l anyen. Anmen. Si pèp la byen konprann, y ap wè se ou ki ap dèyè mare pye nou, men nou menm nou pa mare pye nou. Konprann? M jis bay reyalite, sa ki pa fè m byen. Lè nou pran zanmi m nan, n ap fè live avè l, n ap fè l dosil. Men li menm tou l te gentan ap voye mesaj ban mwen, kote l santi l pa byen, l pa anfòm. Nou ka toujou fè yon live avè l, nou fè l dosil. Men m di w e pa Michael Brel. Michael Brel ap ba w nouvèl la jan l ye a. Ou pa ka fè m dosil man. Paske men menm antouraj mwen e G k te genyen, m ap di w pawòl la tou an G. Ou pa ka fè m dosil. Se jis men menm mwen fè bagay yo a prensip. M pote bon ide pou men Matipo ta viv byen. M pote bon ide pou men Matipo ta pi alèz. Bon, w ap gade jounen jodi a, men Tipo nan yon lòt otèl, mwen nan yon otèl. Mwen nan yon lòt kay. E menm a Tipo, nou toujou konsa. Menm a Tipo, nou toujou tèt ansanm. Sa vle di pou m moutre w, si w ap fè rezo a konprann Tipo, Tipo kite kay ban mwen. Tipo kite kay ban mwen dèske nan trejou la nan yon live, yo t ap pale de zen mennaj moun, mennaj moun. Epi moun, a moun Tipo gen kont lan nan kay la. Tipo kite kay la. Men w pa ka vin di pou Mayko rèl pou ka eseye blaze m. Leve figi w mon pwòt. Karaktè figi w. Ou se yon masisi k pa gen kran, man. Yon masisi k pa gen kran. Fò w di pawòl yo jan yo ye a. Tipo kite kay la pou zen mennaj, epi men mwen tou ret nan kay la. Men pa vin di se pou mwen, pou vin lage m nan cho. Men ma Tipo konsa. Best love. E Tipo tèlman apresye m, Tipo di l pa ka fè yon jou san ke l pa wè m pou l santi l ke l ak yon moun li rekonèt nan Meksik. Lè ou menm w ap eseye fè divizyon an, se kòb w ap chache fè. Se buzz. Dayè se sa k ba w kòb tou. Fè zen, fè manti sou Lemond pou gade si w ka fè ti money. Men si w vini a fèy bèk ou byen reyèl. Wi, fò m di w sa tou klè. Si w vini a fèy bèk ou byen reyèl, y ap wè kiyès ou ye. Men menm mwen vini a bouch mwen byen reyèl. Sa vle di men menm mwen viv sa ke m ap viv. M pa renmen moun bay manti pou fè view. Lè yo vin konnen w tou apre sa, w ap wè view sa w pa t dwe fè l. Sa vle di, viv bagay yo orijinal. Men menm sèl sa m ka di, mèsi avèk pèp la ankò yn fwa. Mèsi a nou tout ki te depanse pou mwen pou fè m rive la avèk kòb nou. Paske si e te kòb Mendel, m pa t ap la. Nou gentan wè sa. E dat m ap fè ti hit mwen an Ayiti, m ap fè kè moun kontan, poukisa Mendel pa t janm vin ede m? Nou ba l kòb pou l ede m. Li ede m! Men Mendel pa t ap gen ide ede m. Sa vle di pa jwe wòl inosan w. Sèl sa m ka di, se respè pou pèp la ki mete m la man. Men pa jwe wòl inosan w. Sa pa fèt.